Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Mesye nou la? Ah ok. Ariel, m wè w. Jean Charles, m wè w. Ariel, retire kach nen avan nou kòmanse. Ariel, paske m ap ba w leson an paske m ap fè nou jwe ti match w ak Moïse Jean Charles la. Gen moun ki di ou ka vin fè arete m. Sa m ap fè a e pa yon bon bagay? Se yon bon bagay. E de chantè pale. Wi, se sa m ta di tou, mwen m konnen w pap janm fè sa. Antouka ann kite sa tande. Ok Ariel, kòman w vle pou m fè match la jwe? San paspouki, san magouy. Oh! Non monchè m pa renmen sa, lè w ap di m san paspouki, san magouy. Lè m te fè nou jwe deja, m te fè magouy? Ariel, m sonje w te di m apre konbyen tan w ap kite pouvwa e menm m bliye, ou ka redi m li ankò? 36 ans apre. Yes, ah ok. E ou, Moïse, w ap dakò pou misye fè tout tan sa? Yo ta ri nou. Ah, se sa m konnen, m konnen yo ta pou ou vre. Ariel, kiyès ki ka pran pouvwa nan men w? Pèsonn. Ah, pèsonn? Pa gen moun ki ka pran pouvwa? Sa pa ka fèt. Oh, sa pa ka fèt? Ariel, ou ka di m kisa Moïse Jean Charles ye? Malfektè! Oh, e vre Moïse? Se pa vre. Ah, e sa m konnen, m konnen e pa vre. E ou Moïse, kisa Ariel ye? Se yon moun fou. Oh! E ou di nèg la fou menn? Ou annik rete konsa ou kouri di nèg la fou menn? E bon ou pa pè ankò? Non, jamè. An, a si te di ta pral pran zam ankò, ou ta gentan kouri. Antouka frè m ann kite sa e pa pou sa nou te vin la. Èske ou ka fon ti pale m de pase Ariel? Lè Ariel te konn pral lekòl. On nèg ki te nan lekòl lise oubyen lekòl nasyonal, ki te konn mete ti boyo. Oh! Ti boyo wi. Ou konn wè li menm? Mesye! Ti boyo epi Ariel vin kenbe yon peyi konsa mesye. Ok Ariel, m pral di yon, m pral defini yon sig la epi pou w ka di m ki sig li ye. Police Nationale d'Haïti. PNH. Oh bat bravo klass bat bravo premye fwa wi ok nou mèt kanpe mèsi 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 oh mesye Ariel resi fon efò ok m pral di yon ti fraz tou kout la pou ka di pou repete apre m tout pitit li yo. M di eh! Misye pral kraze peyi an. Tout pitit li yo. M te di peyi an pral kraze. Moïse kite nèg la menn, ya i ka fè erè, ou gen pou wè lè m di dezyèm fwa i di, ann ale Ariel, tout pitit li yo. Tout pitit li yo. Li mal fè l ankò. Ah, ah monchè Ariel, kounye a la gade jan w kite Moïse ap anmède w menn, kot sa w pa ka di la menn. On lòt fwa ankò m ap di yon dènye fwa, tout pitit li yo. Tout pitit li yo. M pa kwè yo te ka fè nou sa. Pa enmède l! Pa enmède l! Ah monchè menn. Ah Moïse. Bon mwen, m pa wè sa m di misye la li pa ka di la non. Ou wè sa se grav. Ah sa grav vre menn. Pastè Amel. Tande byen wi peyi a. M wè w vin la ou kanpe kòmsi w pap salye m. Bonjour. Bonjou. Wè yon twazyèm fwa m pap reponn tande. Ok, brèf, m pap poze w anpil kesyon. Èske w ka di m 2 gè mondyal ki te fèt yo, nan ki peyi yo te fèt? Youn te fèt o Kanada e lòt la o Meksik. Manti. M te gentan konnen w pa t ap ka reponn wi. Ok, m gon mo m pral fè w repete pou mwen la. Byen netwaye gòj ou pou w ka di byen pou mwen. Vwala, ann ale. Plus particulièrement. Plus particulièrement. Sa w di la? Ou santi w di yon bagay la? Se, wè m ap pran san m, m ap pran tan m, m ap di l 2 fwa pou ou epi ou menm pou w di l byen. Si m fin di l 2 fwa pou ou malgre sa w pa ka di l, kisa w merite? Sanksyon. Ah ok. Ki kote pou m voye w kòm sanksyon? Nan prizon ou nan simtyè. Ok, sèlman ou menm ki di m. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Plus particulièrement. Plus particulièrement. Ok, ann ale. Di l kounye a. Tande byen wi peyi a. Plus particulièrement. Bon, w pa t ap menm ka di epi w te mande gwosè sanksyon sa. Antouka, m ba w chans lan tande. Merci beaucoup. E de chantè pale.